Mesye, ban m di nou yon bagay, ban m retire linèt mwen pou n ka wè vizaj mwen byen, pou n ka wè zye m byen. Ban m di nou yon bagay pèp ayisyen. E nou se yon pèp, moun ka fè nou renmen moun yon segonn, menm moun sa yo tou yo ka fè nou rayi moun ke nou renmen yo nan yon lòt segonn ankò. Yon sèl bagay m ap di nou, lè yon peyi p ap avanse, se bak l ap fè paske peyi a pa ka kanpe stab yon sèl kote. M ap di nou yon bagay, mwen Repiblik Dominikèn se avanse l ap avanse, tout lòt peyi se avanse l ap avanse. Nou menm kòman n te ka vle pou Ayiti jis kanpe konsa, kote l ye a, ou di mwens si l pa fè bak, nou pa vle pou n panse se an avan l ap fè. Se youn ou lòt. Swa w fè avan, swa w fè bak, se konsa peyi fonksyone. Yon peyi, blan vin ladan l, yo kraze pwodiksyon nou, yo kraze kochon peyi nou, yo kraze tout bagay nou. Nou tout kanpe la, nou kwaze bra nou, nou pa di anyen paske se blan. Sa vle di, blan sa yo, gang yo pi gang pase yo. Yon peyi, politisyen vini depi lontan, yo pa janm fè yon lopital, yo pa janm fè yon inivèsite, yo pa janm fè anyen. Depi lontan, depi m piti m ap leve, se gang nèg sa yo ap kreye. Sa vle di pwoblèm Ayiti, se pwoblèm gang li ye. Kite yo elimine tout gang yo pou wè si pa t ap toujou gen batay. Batay la pa t ap fèt antre gang, men batay la t ap fèt antre pèp avèk politisyen. Paske moun yo grangou, pa gen lekòl, pa gen inivèsite, pa gen lopital, pa gen anyen, li t ap toujou menm bagay la. Yon sèl bagay m ap di nou. Mwen menm, m gen bouch mwen pou m pale, paske platfòm mwen, se mwen ki fè pa platfòm mwen. Se pa nou ki ban m platfòm mwen. M ap toujou pale. Nou ka rayi m jodi a, men lè jou verite a vin pou l soti, paske se sèl mwen ki pran pozisyon. Lè jou pou verite a vini pou l soti, lè limyè a limen, fènwa ap jis rete l disparèt. Nou rayi m jodi a pou verite m ap pale, men moun ki gen konprann ap konprann mwen. Moun ki pa gen konprann tou, menm lè w te di l men sa k Jezi a, l p ap bagay. Paske se yon pèp, nou renmen moun jodi, demen nou rayi l, aprè nou renmen l ankò. Nou te renmen Aristide, nou vin rayi l. Nou te renmen Michel Martelly, nou vin rayi l. Nou te renmen Jovenel, nou vin rayi l, aprè lanmò l, nou vin renmen l ankò. Sa vle di tande m, se mwen k ap pale. M gon sèl bagay pou m di nou. M gon sèl bagay pou m di nou, pwoblèm Ayiti, li pa pwoblèm gang sèlman. Li pwoblèm politisyen, li pwoblèm boujwa k pa onèt, epi li pwoblèm etranje tou. Si w pa vle konprann sa, afè k gade w. Epi pou m fini, anpil moun k ap di m, jan m sot la, men entèl ap frape w, voye, mesye ban m di nou yon bagay. Si n pa ka voye yon bagay pozitif ban mwen sou telefòn mwen, pa voye bagay moun k ap ranse ban mwen sou telefòn mwen. Paske lè m nan Real Madrid, m nan Barcelone, moun ap pale byen de mwen, nou poko janm kopye yo pou n voye ban mwen. Poukisa se lè moun ap pale radòt e lè sa n ap kopye voye ban mwen pou n di men misye ap pale kaka de mwen? Èske Ayiti ap janm mache konsa? Lè yon moun fè yon bagay byen, nou pa fò felisite l. Lè moun ap pale byen sou li, sa vle di pa gon moun ki te konn pale byen de mwen menm sou entènèt la lè m ap fè tout bagay sa yo? E m mal sèlman moun kòmanse ap pale jodi a, nou pa janm konn voye, pa voye radòt ban mwen si w pa vle m di w. Epi yon sèl bagay m ap di nou, nèg k ap pale mal la, se Don Kato k peye misye, se Don Kato k peye misye pou misye ka pa pale kaka paske se yon ti gang Don Kato te kreye. M ap ba nou yon bagay, di misye pandan l live, di misye pandan l live, ale nan sant de polis, ok, al fè yon police station, al fè yon police report pou nou. Pou wè si lap ka fèl. Nèg sa son ti vòlè li ye. Son ti vòlè nèg la ye kap kase machin Boston frè. Kap kase machin Boston, kap vann ti bwòz anba bagay lapolis aretel plizyè fwa pou kase machin moun. Ou pou vòlè nan machin moun. Bon son nèg konsa lap radote mwen m pral kanpe, m pral pèdi dinite m pral nèg sa paka vwayaje li paka fè anyen. Bal sa. M konnen li pa gen kòb paske ou gad kote nèg la ap viv gad kote lap fè live. On ti kote sal, nèg la toujou sal, ou konprann on kote ki chaje ravèt. Sa vle di m konprann ke l ka pa gen kòb pou l al, pou l ap pran kòb m pa gen pou m al nan police station. Di l al nan police station nan, mwen m ap voye kòb la fè l kado pou wè si l ap ka pèmèt li pou l al nan police station live pou l fè yon rapò. Se yon nèg k ap kase machin Boston, kase bagay moun yo arete plizyè fwa. Tande m se mwen k ap pale, e apre jodi a pèp la. Slogan an lè m live, m ap di pèp mwen, Tande prezidan m paske se mwen k ap pale. Epi nou tout ap reponn anba. Prezidan n ap tande w paske se ou k konn pale. Pa mete m nan kolaborasyon avèk ti vanipye sa yo k ap kase machin moun Boston. Ti vòlè sa yo k toujou sal ki pa menm gon kote pou yo dòmi menm, se kay zanmi y ap dòmi. Pa mande m pou m reponn moun sa yo paske nan nivo m ye a la m pa ka reponn nenpòt moun. Se vwayaje m ap vwayaje, se richès m ap miltipliye, se pi gwo moun m ap rankontre. Ou pa ka mete m pou m al desann ba konsa. Pèp ayisyen tande m, tande m. M bezwen nou reponn m yon sèl bagay anvan m ale. Ayiti te toujou gen gang. E Ayiti chaje gang, tout depatman an Ayiti se gang. M bezwen nou reponn mwen poukisa lapolis, boujwa, etranje fokis sou yon sèl gang, sèl Babekyou. Poze tèt nou kesyon sa a, reflechi l, debat li, epi lè sa a, n a pale. Se te Janmsotba, rich rich nèt. Tande m pèp mwen, se prezidan nou k ap pale. Mèsi bokou.